jan m di w sa la. Pandan yo tire, apre sa, pandan l ap kouri, ap kouri, mò a menm ap kouri dèyè dwa yo, m lanse yon kout pyès ankò, mò a vin tonbe. Yo menm yo kouri, yo vòltije machin nan. M pa konn asou ki levye ke yo deplase machin sa. Pou yo travèse polis kouchè a, menm ralanti yo pa ralanti sou li. Right. Ok. Bon Jantèn, si ta gen yon moun ki mouri nan rejyon ankò la, li ta vin pou pran l. Ki sot pase a, Sèvis Près Polis Nasyonal la te rann li nan nòdès peyi a, zòn Fò Libète, nan lokalite Tèrye Wouj, pou t al fè limyè sou yon dosye zonbi ki t ap fè aktyalite. N ap raple w ke nan dosye sa a, li te kesyon de Adlen Séide, 30 an, ki te mouri 2 me 2010. Li te antere 5 me 2010 nan aprèmidi e li retounen alavi nan menm jou swa a. Yon sitiyasyon ki pa t parèt twò klè pou otorite nan zòn nan. Sa ki te pouse Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la voye yon delegasyon al ankete sou dosye a. Nan mòg kote Adlen te ye, nan legliz kote antèman l te chante e menm kote kò a te antere. E frè li Rodlen Séide te eksplike fè yo pa rapò ak pwosesis ki te pèmèt yo rekipere kò a. Men sa pa t rete la, puiske menm lè l te sou kabann lopital, Adlen Séide pa t gen tout lisidite l sou li. PNH la te pouse envestigasyon yo pi lwen. Ekip la tounen nan zòn nan pou al chèche konnen kijan revenan an t ap evolye e ki nouvèl vi l ap mennen aprè kèk mwa li soti anba tè. Nan lakou kay Adlen, tout fanmi an prèske rete menm kote. Manman l, sè l, frè l, pitit li. Madam Jacqueline Pierre se manman Adlen Séide e li eksplike ke jiskaprezan li poko janm ka alèz ak kesyon pitit li ki resisite. Rete vre pou m ta ka gade li vre paske m deja konnen li te mouri, li mouri nèt. Lè m vin tande evènman an, sezisman fè m pa t janm ka kanpe pou asiste. Ou kontan ou wè misye? Wi, m kontan, men m vin wè, m vin wè menm ak de grenn zye m jis vandredi lè doktè a yo te sot ake Fòlibète, yo remèt nou isi. Èske n pa t pè lè misye vin la? Bon mwen, jiska no jou m pa janm ka vle ko lan wi. Kwake pitit pa m, m toujou pè. Mwen sanble avè l anpil. Wi. M toujou pè paske tout kouche l kouche la, l ap di konsa, se pa mwen men pè a rantre anwo l, pè a vin kanpe kotay, men mwen m pa janm vle kanpe kotay paske m toujou pè depi nan wout. Mesye Jeantel Séide se papa Adlen. Li te eksplike tout sa ki konsène pitit li e li bay aklè ki pwosesis li te mete an plas pou l te ka retwouve l. Swiv byen kijan mò a te fè resisite. Se la pitit mwen te fin mouri. Kounye a m te vin soti. Lè m te soti. Ou mèt pale. Lè m te vin soti, kote m t ale yo te ban mwen boutèy sa a. Kounye a, te gen lòt ti pyès yo te ban mwen ankò pou m te ranje devan simityè a. Men li te vin fini. Se avèk boutèy sa, se gras a boutèy sa ki fè m resi ke m gen pitit sa jodi a nan men m la. Se li menm, se boutèy sa. Lè ke m te mete m anbiskad devan simityè a, pou m t al pran timoun sa. Kounye a, men kote m te kouche a, dòmi te prèske pran mwen. M te di sa toutan la yo deja. Lòt mesye a te kouche konsa, mwen m te kouche konsa, dòmi pran mwen. Men boutèy la te kouche, se li ki sèl zam mwen avèk yon manchèt ki te nan men m. Boutèy sa. Kounye a, lè malveyan yo vini, lè m reveye, m gade, lè, non. Lè pandan somèy pran mwen. Aprè sa, gon fanm ki pa devan m, li di m, Jantèn, reveye w nan bate w ap dòmi. Aprè sa, m vin pantan. Lè m pantan, m leve. Lè m voye je m, m twouve m wè yon machin kanpe sou karitèl la. Yon pikòp ki gen koulè bay nwa konsa. Ok. Lè sa a, kounye a, kote lòt jènjan an kouche a, m voye yon ti wòch sou li. Li leve. Pandan li leve, aprè sa, m chita atè a, ou konnen m t ap dòmi. Aprè sa, m pran boutèy la, m kenbe nan men m. Pandan m chita, m wè fò ti sou yon kout eklè ki fèt wap devan m. Aprè sa, pandan m leve kanpe, aprè sa, lè m gade, m wè devan simityè a, padon, m wè misye, m wè mò a mare konsa, de bwa dèyè, konsa. Se talè kounye a m leve, m pran boutèy sa a, aprè sa, kounye a m debouche l. Pandan m debouche l, aprè sa m lanse yon kout pyè sou de gwo nèg, ki pi gwo nèg pase menm kòmandan menm. Kounye a la, gen youn ki di, He! Boutèy sa ki nan men misye a se yon boutèy ki frajil li ye wi. Si dlo sa k nan boutèy la tonbe sou ou, ou pa gen moun ankò. Aprè a se lè sa a, kounye a, li fè sa pou li bondi sou m, m fè yon kout kolin. Pandan m fè yon kout kolin la, aprè sa, li pran tande, aprè sa, m debouche boutèy la, m lanse yon kout pye ankò. Se lè sa a li pete kouri, aprè sa, yo vin tire sou mwen. Pandan yo vin tire sou mwen, kounye a, li, pandan l ap kouri, l ap tire sou mwen, aprè nan machin nan. Mò a menm pete kouri dèyè do yo. Kisa l ap tire? Zam. Ok, a ben, zam. Wi, zam afe. M te di sa deja, Fòlibète menm jan m di w sa la a. Pandan yo tire yo, aprè sa, pandan l ap kouri, ap kouri, mò a menm ap kouri dèyè do yo, m lanse yon kout pyès ankò, mò a vin tonbe. Yo menm yo kouri, yo vòltije machin nan. M pa konn asou ki levye ke yo deplase machin sa. Pou yo travèse polis kouchè a, menm ralanti yo pa ralanti sou li. Right. Ok. Bon Jantèn, si ta gen yon moun ki mouri nan rejyon ankò la, li ta vin pou pran l, èske boutèy sa ka sèvi pou rekipere moun sa ankò? Bon, kòmandan Fritz, boutèy la menm si te ka sèvi lòt 1000 moun, men mwen menm m te fè l se jis pou pitit mwen, kesyon èt regretan ye pou mwen. Sa m te di sa devan tout gwo otorite yo, M te di sa, boutèy sa, ke m te rive mouri, men m te resi pou m fè prèv sa ke pou m resi pitit gason sa ke m gen nan moman jodi a la a. Kwake, menm si l andomaje, li paralize, men fanmi nan gen pou gade l devan yo, ke mwen m fè istwa sa a, m genyen l, m genyen gras a pyès sa a. Men si w ta gen yon lòt timoun mouri la, w ap toujou ka fè sa? W ap kontinye fè sa? Bon, li p ap rete nan men m, mèt la. Li p ap pa m. Ki nan men w toujou jiska prezan? Non, m poko ka lage paske m poko peye lajan. Konbyen kòb, konbyen kòb ou gen pou peye? M gen 10 000 dola la pou m peye la. Li manje sèl kounye a? Li manje sèl. Bon, Jantèn, bon, m ka konprann nou an prezans yon sitwayen ki gen dè konesans mistik, nèspa? Wi. Jantèn, èske w pa resevwa pèsekisyon swit a bagay sa a? Anpil kòmandan. M sitèlman sèvi e jwenn pèsekisyon, Si w ap raple w, fwa dènyè, m kwè ou te Pòtoprens, m pa konn si te nan seminè ou te ye, m te sitèlman jwenn pèsekisyon, se ou m te oblije rele, m te rele komisarya a, pase kòmandan te ban m yon kat siman di l fè kite pou m rele l. Wi. Lè m te rele ou te Pòtoprens, ou te jije bon, ou te voye, ou te di m w ap ban m sekirite anndan la. Pase m te jwenn moun sa yo ki t ap nwi m anpil, men anpil, anpil, anpil. Menm lòtrejou la yo tounen, pandan Rodney vin la sot Sendomeng la, yo vin rale pòt kote Rodney kouche a, m konn yo rale pòt la pou yo kraze l. Anben nan lè sa a ou te fè sa pou mwen, mwen m te di, se gras a polisye ki fè apre lanmò misye a mwen m pa soti viktim. Paske lè ou voye polisye yo vin jwenn mwen la, alaverite polisye yo te ban m konsiderasyon menm jan tankou se yon frè yo, tankou se yon fanmi yo ki t an difikilte a. Tout nwit la yo t ap ban m sekirite la. Sa te fè m, kòmandan Fritz, m pa konn ki jan m ta pote w ankò. Men si yo te ka pran l, kòm tankou Ajimal te di sa yo pre pandan Fòlibète. Li te di menm lè m gen misye la kounye a, men si nou pa pran byen, n ap gen misye mò yon dezyèm fwa ankò. Paske te gen yon venn, lè li te di sa gen anpil moun ki te kwè, ki te rekonèt li, mwen m pa t janm rekonèt li. Gen anpil moun ki te kwè, se vre. Mwen m pa t kwè paske m pa t menm rekonèt li. Ki moun ki te rele Ajimal la. Anben se lè misye vin, nou vin avèk misye vrèman, lè m gade m wè senti a mouri, m wè de pye sa yo mouri, anben se lè sa m te resi kwè sa Ajimal te di a, li te gen piman verite ladan l. Paske si nou pa t pran misye de lòt bagay ankò, men misye pa t ap gen chans pou li te gentan rive Sendomeng ankò, li t ap deja mouri ankò vrèman. Jan Ajimal te di a. Èske ou konprann? Sa se pitit. Pitit dèfen an, moun ki te mouri a. Ah, defen li ye toujou ou panse? Moun ki te mouri a, m pa di defen an. Tou de sa? M di moun ki te mouri a. Tou de. Ok. Kòman ou rele? Kòman ou rele? Jean Noël Séide. Kòman? Jean Noël Séide. E papa w te mouri, ou konn lè papa w te mouri? E vomi te vomi apre sa li mouri. Ou pa t kriye non jan m wè zye w la. Ou pa t kriye non? Wi. Hein? Wi. Ou si w pa t kriye? M te kriye. Ou t al nan antèman? Wi. Ki rad ou te mete? Yon rad blan. Kote rad la? Li la. Kote l ye anndan la? Lakay. Ok. Ou pral pran l mwen? Ou ka pran l mwen? Lètin. Ou ka al pran l mwen? Si w ka chache l pou li. Wi. Al chache l mwen. Bon, fon ti pase. Kòman ou rele w? Seïda. Kòman? Pale pi fò. E kwè wè twouve, bon yo twouve pa kote pran. Ou konnen papa w te mouri? Wi. Ou konn lè l te mouri, sa l te genyen ki fè l te mouri? Vomi l te vomi epi l te mouri. Ok, ok. E, ou t al nan antèman an? Wi. Ou wè papa w kounye a? Wi. Kote l? E, l ale Sendomeng. Sa l al fè Sendomeng? Wi. Pou l refè a. Pou l refè? Wi. W ap kontan lè l refè? Wi. A ki rad ou t al nan antèman an? Ou pa sonje ki koulè rad ou t al nan antèman an? Rad, yon chemiz nwa ak pantalon nwa. Ok. Sa, rad sa yo, se rad misye te antere, nèspa? Wi, se rad li te antere ansanm avè l. Rad sa yo pa ka fè w anyen kounye a la? Yo poko janm lave non, frè. Yo pa ka fè w anyen paske ou pa pè, yo pa ka fè w anyen, yo pa ka. Men yo poko janm lave. Ok. Jiska prezan yo toujou rete frajil, wè se yon anndan ki mete yo kote pou moun pa fwote nan yo menm. Sot ladan pitit. E kòd sa, e kòd sa menm? Kòd la se kòd la ki te mare mò a. Ok. Yon chemiz nwa, pantalon nwa. Wi, yon chosèt blan. E sa li menm? Yon chemizèt la? Yon chemizèt ki te sou li. M ap mete l anndan? Mete l anndan. Sa se bag ki te nan pye l la. Sa se kòl ki te nan kou l la. Ok. Sa se pantalon ki te sou li a, ki te antere avè l la. Sa se chemiz la. Se chemiz ki te sou li a. Ok, ou mèt mete anndan. Sa se rad ou t al nan antèman? Kilè ou t achte rad sa pou ou? Menm jou antèman an. Menm jou antèman an? Wi. Dizon sa se rad pa w ou te mete ou t al nan antèman papa w? Wi. Aprè sa bagay sa yo se bagay m toujou konsève yo, sa k fè m pa ka lave yo. Konsève yo, konsève yo, se bon. M toujou kite yo nan sans yo ye la. Paske lè yo mande m se jan yo te soti sou misye a, se konsa m toujou rete prezante yo. Jan yo te ye. Ou konnen m renmen boutèy la anpil. Bon, e boutèy la m pral renmèt li trè pwochènman. Ki kote, nan ki kote ou pral remèt li? Ah non, se kote m te pran l nan. Nan ki zòn? Non, zòn nan, sa se mwen li regade. Hein? Sa se mwen li regade. Li pa regade, menm gran Dye nan syèl la li pa regade. Mwen sèl li regade. Pour marquer d'une touche spéciale les moments qui n'arrivent qu'une seule fois dans votre vie, tels que votre mariage, la première communion de vos enfants, baptême, fiançailles, anniversaire, Sweet 16, vous avez certainement besoin de l'expertise des professionnels de Téléimage Production qui vous garantissent un service de première classe, avec une attention particulière et surtout un prix abordable. Téléimage Special Package pour seulement 2999 $ pour les services de vidéographie, maître de cérémonie et DJ. Mezanmi, Téléimage parèt avèk yon special package kote ke tout moun ki pral marye ap kapab save sou pri videografi, maître de cérémonie, DJ, foto ak limouzin. Pou sèlman 2999 dola, w ap kapab marye, antre legliz, fè bèl resepsyon maryaj ou san pwoblèm. Téléimage Special Package pou sèlman 2999 dola pou videografi, maître de cérémonie et DJ. Rele Téléimage depi kounye a la pou plis enfòmasyon pou n ka benefisye de special package sa nan 516 805 54 10, 516 868 35 30. Téléimage Special Package, kote ke Téléimage Production ap desèvi w avèk klas, pwofesyonalism e li garanti w satisfaksyon. La Parfumerie de Barbara ap envite tout kominote a vin pran piyay nan yon special sale 5, 10, 15, 20 dola rabè chak lendi, chak mèkredi sou tout parfum ak pwodwi kosmetik. Special sale every Monday and Wednesday at La Parfumerie de Barbara. Mezanmi, sonje 2 jou piyay yo, se chak lendi e chak mèkredi, piyay nan La Parfumerie de Barbara. Jou sa yo, n ap gen chans patisipe nan yon tiraj osò k ap pèmèt nou genyen yon gwo gift basket chaje ak parfum ak pwodwi kosmetik. Remember, every Monday and Wednesday, everything is on sale at La Parfumerie de Barbara. Located at 1935 Grand Avenue in Baldwin, Long Island. Telephone 516-805-2318. Sonje ke lè w achte nan La Parfumerie de Barbara, se Téléimage ke w ap sipòte. Special sale piyay nan La Parfumerie de Barbara, chak lendi a chak mèkredi. Aprè tout dekouvèt sa yo, lapolis te dwe konnen kijan revenan an t ap pwogrese. Fanmi an te transpòte kò a an Dominikani pou l t al resevwa swen. Ekip la te kite komisarya Tèrye Wouj e pouswiv ankèt la jis nan repiblik vwazin nan pou t al dekouvri Adlen Séide ki kouche nan lopital Villa Vasquez e ki jiskaprezan pa ka itil tèt li anyen e li poko janm ka pale pou l eksprime ni sa l santi kòm bezwen ni kòm doulè. Si w bezwen yon bagay, ou ka mande l, ou ka ou santi lè w gen yon pwoblèm, ou lè w vle fè pipi, lè w vle, lè w swaf dlo, ou santi sa? Pero el que está vivo está vivo. El está vivo. Ou ka mande dlo, ou fè tout bagay? Ou fè ti leve? Sí, ya, está bien. Moun yo k leve w? E kòman w santi w menm? A mí me lo decían y yo no lo creía. Fò w fè efò tou, fò w fè efò. Yo no lo creía, pero. Bon, bon. Kòman w santi w la? Ou ka kontinye vide a? Wi, m santi l. Misye pa manje. Li pa vle manje. Li pa vle manje. Fè ti mache, fè ti leve. Leve avèk de pye. Ou ka fè yon ti leve kounye a, ou pa ka fè? Bon, m leve. Li pa manje ditou? Li pa manje, li pa vle manje anyen. Tansyon sewòm nan, nene, tansyon sewòm nan. Wi, pa fatige w, papi, pa fatige w. Nan lopital la, gen sè li Wideline Séide ki pale de difikilte Adlen genyen pou l manje, pou l dòmi ak tout sa k ta nesesè pou kò l ka pwogrese. Se pwoblèm nou gen ansanm avèk, li pa manje, li pa dòmi. Sa fè menm nan tou nou pa dòmi tou lè nou la leswa. Kanpe menm, bon sa fè de la m pa ka sipòte. Chak kanpe, chak mwen vin chita pou mete manje nan bouch li, li pa vle pran. Misye pa fè ti pale menm? Li fè ti pale, li fè ti pale dèfwa lè lestomak li pa fè l mal. Ou konnen li te konn fimen, sa fè sa vin bay plis pwoblèm tou ak lestomak la. Epi lè yo bay dèy pou lave lestomak la, li vin fè li pa ka pale. Men ki, èske ou espere ke misye ap reviv kanmenm? Si l ap reviv? Men li deja viv la. Non, kòmsi l ap mache, l ap. Si l ap mache, bon. Nou gen doktè sou li, nou pa dekouraje. Nou ka gen pwoblèm lajan se vre men. Men pou met pou dèyè, nou pap janm dekouraje. Medsen k ap okipe mò leve a eksplike aprè diferan egzamen ke l fè ki kalite enfeksyon ke kò l genyen e ki medikaman ke l administre l pou pèmèt li retabli, paske feblès sistèm nève l montre ke se yon moun ki te mouri vrèman. Men, mire, doctor, ¿cómo usted comprende eso? ¿Cómo usted comprende eso? Yo, vea, yo soy psicólogo clínico. Mwen menm, mwen se yon sikològ klinik. Sí, soy médico y tengo Mwen se yon doktè. Sí, y tengo un doctorado en farmacobioquímica también. Li se yon doktè an famo, Tengo tres doctorados, tres, an famakoloji klinik. Sí, tres profesiones. Li gen twa pwofesyon. Pero yo conozco bien del producto que lo muere. Pero no tenía conocimiento. A mí me habían hablado de los zombies. Pero yo no, al menos yo no creía esa realidad. Pero él me dijo que participó en la Yo pale de recuperación de él. fenomèn zonbifikasyon an, li pa kwè nan sa, men li gen zanmi l ki pale l de sa. Sí, pero ve aquí. Ve. Tiene el azúcar bien. No tiene sífilis, no tiene VDRL bien, no tiene hepatitis, no tiene sida. Pero ve, ahí tiene cepa salmonela de intestinal. Li gen pwoblèm entestinal. Sí, entonces ahí tiene una infección urinaria, ve. Li gen enfeksyon irinè. Sí. Sí, doctor, ¿cómo explica a nosotros qué tiene él en el abdomen? ¿Qué él tiene? En el abdomen, infección en los intestinos. Ahora esa situación es normal o Sí, ya. No, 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 no está complicado todavía. Ya él se está recuperando. Ok. Ya va bien. Ok. Ya va bien. Joseph Fanor se yon zanmi fanmi an. Li menm tou, li eksplike kijan pwosesis lanmò ak rezireksyon Adlen te ye. Ou te leve nan nwit la? Wi, nou leve nan nwit. Se mwen menm menm ki t ap pale avèk polisye yo. Jou Adlen nan kòd, Adlen nan kòd konsa, li leve fò di se yon ti boul. Epi mwen menm menm di, o, isit pa gen chèf? Men mwen menm ak Dominiken an ki vin nan kòdoleyans. Gade, men nou leve plen mennuit, vin ede papa. Papa konn gason li menm sèl, avèk ti gason sa a. Elas, pa gen moun isit Tè Wouj. Epi yon lòt moman, pòt pete, bou, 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 bou. Menm kote a polis yo vin parèt, yo klere flach a yo konsa. Y ap gade. Pandan y ap gade, men zam a yo kenbe nan men yo tou, polis Tè Wouj yo. Èske w tande? Epi menm kote a, epi menm kote a, yo pran blan, yo rantre avèk li, an kote pè a. Yo pase, yo, men yon polis k al avèk li, yo pase anba wòb a pè a. Ou tande? Yo pase anba wòb a pè a, menm kote a, epi pè a menm pran l, epi pey, e Fò Libète. Fò Libète. Nan demen, nou menm n ay Fò Libète. Lè pou nou rantre Fò Libète, yo pa kite nou rantre. Mwen menm ak dominikèn nan. Jou sa a, Ajimal vini nan lòt jou. Nou menm nan lòt jou, nou retounen ankò. Nou pa janm vini isit Sendomeng. Lè nou vin rive, epi nou wè Ajimal kanpe, l ap fè esplikasyon. Li di wi, vrèman, mò a te mouri reyèlman vre. Nou tande tout sa k ap di. Epi m ak Dominiken, nou rantre vap. Nèg sa, nèg sa kay bwè tou. Bon, kòman w ye, kòman w ye? Nou vizite kote misye te ye Ayiti a. Somos muy amigos. Se yon bon zanmi pou nou. Entonces, él le sucedió el caso que le pasó y no tenía recursos en su país. Sa k te pase l la? Para la medicina, me dijo que estaba muriendo. Nou te vle ede li nan sistèm medikal. Y nosotros Misye ap kriye. Lo trajimos. Nou te mennen l bò isi a. Lo trajimos para acá, a darle medicina. Pou nou te fè l wè doktè. Para salvarle la vida. Pou nou te kapab sove lavi li. Queremos llevarlo a Santiago a hacer un estudio. Nou pral mennen l Santiago pou n fè yon etid bokou plis apwofondi. Un estudio para que él pueda sanarse. Para fè tout se. Ok, mèsi. Mèsi. Pay, ya pwale. Ki nimewo telefòn a Ka Adlen an nesesite anpil medikaman. Devan difikilte fanmi an genyen pou l egzekite diferan preskripsyon ke lopital la ap bay tanzantan, Lapolis Nasyonal, nan misyon dakonpanyman ke l genyen, te jije nesesè pou l soutni yo ekonomikman. Eh, papa. E medikaman an pou 1545 pesos. M ap, w ap pran Fò Libète, Fò Libète, epi nan Pòtoprens la pou kapab egzekite tout rès medikaman yo pou. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm non? Wi. Polis nasyonal avè w. Ou gen telefòn mwen. Wi, wi. Direktè depatmantal Nòdès la, mesye Fritz Sainfort, fè yon bilan de ankèt lapolis sou kesyon revenan Adlen Séide. E jiskaprezan, li pa ka fè konklizyon sou sa. Le cabinet d'instruction de Fort-Liberté, jij d'instruction nan Fort-Liberté, ki sezi de dosye a, ap fè ankèt pa yo tou. E piske lapolis se yon mayon enpòtan nan chèn penal la e se yon mayon enpòtan nan aparèy jidisyè la, li te enpòtan pou nouzòt de lapolis pou n te kapab rasanble sèten eleman, rasanble de fè pou n te kapab transmèt yo bay lajistis. Men li pa apateni a nou menm sèlman pou nou konkli sou dosye a, pou nou di men sa l ye, men sa l pa t ye, wi Adlen te mouri l leve oubyen non li pa t mouri, li pa leve. Nou pa vle fè obstak a travay jij denstriksyon an ap fè. Nou pa vle enfliyanse tou enstriksyon an ki nòmalman, daprè tout prensip ki egziste, enstriksyon an se yon bagay ki sekrèt. Nou pa gen dwa ni enfliyanse l, ni fè de fuit an avan sou li. Se pou sa ke lapolis nasyonal, aprè tout ankèt ke l mennen, aprè tout eleman, aprè tout endis ke l reyini, ke l rive rasanble, li an mezi pou l te kapab tire yon konklizyon. Men, pou lenstan, n ap mande w pou w fè yon ti soufri pou nou, paske nou ap dewoje a yon prensip sakre si nou ta konkli pou n di men sa lapolis dedui nan kesyon an, men sa lapolis konkli nan kesyon an. Sa nou genyen kòm fè, sa nou genyen kòm eleman, sa nou genyen kòm endis, n ap sèlman soumèt yo a l'appréciation des autorités judiciaires pou ke yo menm yo tire yon konklizyon. Annatandan, Adlen Séide ki se revenan ap kontinye pran anpil medikaman e anpil swen ke ka l merite. E trè byento, medsen yo pwomèt pou yo transfere kò a nan yon pi gwo sant ospitalye nan Santiago pou apwofondi rechèch yo sou kesyon sa a. Esperan ke yon jou li ka retounen menm jan l te ye avan l te mouri a. Se yon dosye ke n ap toujou swiv pou nou ka ba ou evolisyon sitiyasyon. An nou di beni swa Letènèl. Souke men yo, souke men yo, souke men yo. Souke men yo devan twòn beni an. Souke men yo. An nou di ala ou gran Senyè. Ala ou mèveye Senyè. Ou merite glwa Senyè. Ou merite adorasyon Senyè. Senyè pase avè m. Senyè pete pòt la mete m deyò. Senyè pete pòt la mete m deyò. Alelouya glwa. Kenbe men moun ki bò kote w lan. Kenbe men moun ki bò kote w lan. Kenbe l. Kenbe men moun ki bò kote w lan. Gade l nan zye. Epi fè konesans avè l. Mande l kòman l rele. Fè yon konesans avèk li. Mande l kòman l rele. Fè konesans avè l. Nou lè pral priye pou lòt la aswè a avan nou tande temwanyaj. Nou lè pral priye pou lòt. Fè konesans avèk lòt. Mande moun ki nan men w nan kòman l rele. Alelouya. Gade, mande moun ki nan men w nan kòman l rele. Fè konesans avè l. Kòman, sèvant, kòman moun ki nan men w nan rele? Ou konnen non l? Kòman l rele? E ou menm, kòman l rele? Sèvant, kòman moun ki nan men w nan rele? E ou, sè Tamara, kòman l rele? Chak moun pran yon moun. Nou pral priye pou li. Nou pa dwe kenbe de moun. Chak moun pran yon moun. Sa monn envizib pa vle, se li pou fè. Sa rele priyè de deblokaj, priyè de gerizon. Gade, priyè de deblokaj sa, lè w fin fè l, aswè a ou pral nan konba, wi, si w pa fè l avèk tout kè w. Nou len pral priye pou lòt. Mande moun ki nan men w nan kòman l rele. Fè konesans avèk li. Di l kijan l rele. Fè konesans avè l. Fè konesans avè l. Fè konesans avè l. Alelouya. Nou len pral fè priyè de deblokaj pou lòt. Kòmanse avè m. Lè m di entèl, ou menm w ap lonmen non moun ki nan men w nan, ou tande? Lè m di entèl, w ap lonmen non moun ki nan men w nan. An nou ale non. Se entèl, aswè a, mwen deklare sou lavi w, lavi w p ap pase mal. Mwen deklare aswè a, mwen ap mande Senyè a pou l mete kòmando syèl la, dè cheriben an aksyon pou kanpe avèk mwen. Mwen pral rantre nan monn envizib. Mwen pral nan pye bwa ki nan monte, ki nan mitan monn envizib la. Kote non ekri a, kote yo mare w lan, kote yo jouke w la, kote yo jouke avèk kòd agoch la, kote yo jouke w avèk fisèl la, kote yo mare w nan boutèy nwa a, kèlkeswa objè dyab la te pran, li te itilize pou li bare lavi w, mwen deklare liberasyon sou lavi w. Menm si ènmi an te pran rad ou, li te pran kòsaj ou, li te pran soutyen ou, li te pran slip ou, li te pran kilòt ou, li te pran chosèt ou, li te pran grenn sandal ou, li te pran cheve ou, kèlkeswa objè dyab la te itilize nan lavi w pou te fè w pa janm wè klè, pou w pa janm anyen, pou w pa janm vwayaje, pou w pa janm beni, sè entèl, frè entèl, mwen deklare kounye a menm ke kòd sa, ke li pete, ke li pete, o non de Jezi, o non de Jezi, entèl. Entèl, entèl, mwen ba w kè m, èske w ban m kè w? Entèl, mwen ba w kè m, èske w ban m kè w? Bondye beni nou. Kenbe moun ki nan men w nan, pa lage l, pa lage l, pa lage l. Kenbe moun ki nan men w nan. Konbyen moun k ap fè priyè sa ki gen yon ènmi, ki pa janm byen avè l? Si w vle yon liberasyon pou lavi w, priyè sa w ap fè la a. Si w bezwen libere, apre w fin fè priyè sa, al mande moun sa rekonsilyasyon. Men si w pa al mande moun sa rekonsilyasyon, ou pa menm bezwen fè priyè a, ou konnen l pap fè anyen pou ou. Men si ou fè priyè sa avèk tout kè w, ou al mande moun sa rekonsilyasyon, ou pwal wè sa priyè sa pral fè nan lavi w. Kenbe moun nan, kenbe moun nan nan men w, kenbe l nan men w. Repete non moun nan, entèl, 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 ou wè ou menm, ou wè ou menm, mwen deklare sou lavi w, kèlkeswa Èzili Freda, Èzili Dantò, Èzili Moran, Ti Jan Dantò, Ti Pyè Dembara, Èzili Freda, Ogou Chango, Ogou Batala, Ogou Badagri, Èspri Zaka, Zaka Klik, Zaka Amede, Ti Marinèt Pye Chèch, Ti Gita demanbre ki te kanpe nan lavi w, mwen deklare kounye a entèl, ke l sòti nan lavi w, ke l tonbe nan fon labim, li tonbe nan fon labim, o non de Jezi. Libète sou lavi w entèl, libète sou lavi w entèl, libète, libète, o non de Jezi, entèl. Entèl, entèl, kèlkeswa kòd, kèlkeswa kòd, kèlkeswa chèn, kèlkeswa kadna, kèlkeswa plim yo te itilize pou te ekri non w nan fèy papye tenbre, nan fèy papye pachemen vyèj, nan fèy papye diplikata, nan fèy papye blan, nan fèy papye anbalaj, pou pa t janm manyen, kèlkeswa koulè plim, plim nwa, plim blan, plim ble, kèlkeswa plim, plim vè yo te itilize pou te ekri non w, kounye a menm, nou rale plim sa yo, nou kase yo, mwen voye l jete, o non de Jezi, mwen rale papye sa yo te ekri non w nan, nou jete l nan fon labim, dife, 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 o non de Jezi, gade. Ou pral rale men w nan men entèl, voup ou pral rale kòd la kase 7 fwa o non de Jezi. Entèl, kòd la kase, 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 o non de Jezi. Gade, yo te mennen yon nonm bay Jezi, nonm nan te bèbè, nonm nan te soudè, li pa t li pa t tande, li pa t ka pale. Epi li ale nan zòrèy nèg lan, nonm sa l al akote avè l, li deklare yon pawòl. E kèlkeswa moun ki deklare pawòl sa sou lavi w, avèk tout fwa, ou sipoze wè la grandè de Dye nan lavi w. Ou pral kenbe moun ou te kenbe a, ou pral mete zò bouch ou nan zòrèy, nou lè ap mete bouch nou nan zòrèy lòt. Ou pral eklate Efata nan zòrèy moun sa 3 fwa. Efata! Ou tande m? Efata. Poko non, w ap mete bouch ou, gade, kenbe, kenbe entèl, epi Gad, mete, mete bouch ou, gade, kenbe l, kenbe l, ok, wi, bòkò, ok. Fò l tande eko a, fò, fò eko a fè bri nan zòrèy li lè w ap di l. Ou tande? Nou pral ansanm. Sou 3 n ap kòmanse. Pou, gade, 1, 2, 3, Efata! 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 Alelouya! Aklame non Senyè a! Amèn. Lè nou len priye pou lòt, moun envizib pa dakò. E ou jwenn benediksyon, ou jwenn gras. Se la ou pral jwenn liberasyon w. Men lè w fè priyè sa yo, ou pa dwe gen ènmi, ou dwe yon moun ki kè l ouvè pou tout moun. E kèlkeswa moun ki te nan priyè sa aswè an, lè w rive lakay ou, moun ou te ènmi avè l la, al mande l padon. Menm si l pa vle pran padon an, mande l, di entèl mande w padon o non de Jezi, ke nou zanmi, ke nou byen. Bondye beni nou. Sòm 37, vèsè 5, li di, Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. E chak moun ki mete konfyans li, ki remèt tout fado l, ki pote tout sa w genyen ki pa bon yo bay Senyè a, ou mèt kwè l ap aji pou ou. Ou pa kwè Senyè a ka aji pou ou aswè an? Ou pa kwè l ka eklate yon lòbèy nan lavi w pou ou aswè an? Moun ki di w pap janm gen kay la, ou pa kwè se ou k ka bay la dòmi lakay ou? Moun ki di w pap janm vwayaje a, ou pa kwè se ou k ap fè transfè voye ba l ann Ayiti? Moun ki di w pap janm fè pitit la, ou pa kwè se li k ka marenn pitit ou? Moun ki di w pap janm marye a, ou pa kwè se li k ka vin bwè nan nòs ou an? Aji konfyans ou senpleman nan Jezi. Bondye beni nou. Ban m di w yon bagay. Li gen bagay lè ènmi an di l, ou menm ou met dlo nan je w, se paske ou pa gen lafwa nan Bondye, ou pa fè Bondye konfyans. E si w fè Bondye konfyans, w ap fè ènmi an tèlman wont, paske w gen yon Dye ki tèlman gran, yon Dye ki tèlman fidèl, yon Dye ki pa janm dòmi, telefòn li pa janm okipe, ak kenenpòt lè ou rele l li toujou prè pou l kapab pran telefòn ou. Si mwen Adlen Seyid, mwen sou moun jodi an, mwen gen pwòp fanmi m, mwen gen moun ki te di m m p ap janm anyen nan lavi m. E lè m te konvèti, mwen di w, tenis ki te nan pye m mwen t al konvèti an, se yon moso katwon m te mete anba l. Pantalon ki te sou mwen an, li te chire nan jenou. E lè m pral batize, m pa t gen rad pou m te batize. M al mande yon nèg pou l fè m kado yon chemiz pou m batize. Li di kòm se zonbi m ye, si se voye w voye m chèche l. Ebyen ban m di w, moun ki te di m si se zonbi m, kòm se zonbi m ye, se voye yo voye m chèche l lan, ebyen ban m di w byen, jodi an m ka fè l kado vès lakay mwen. Lè Senyè ap leve w, li leve w an diyite. E li leve w wo. Li leve w wo. Mwen di sa, Senyè a leve m. Senyè a fè anpil bagay pou mwen. Senyè a marye m. Gen moun, mwen t ap pale avèk yon zanmi m, lè m pa t ka manje, mwen t ap veye lè Dominiken fin fè manje pou m al pran graton chodyè a pou m manje. Lè Dominiken yo wè m ap pran graton chodyè a yo, kan yo fin fè manje, yo vide dlo nan chodyè a pou m pa pran l. Mwen pa gen lòt kote pou m ale, mwen pa ka travay, mwen gen chòk senti, tèt mwen atè, mwen pa ka fè anyen. Ebyen, m oblije pran graton an, mwen jete dlo an, pou mwen pran graton an tou mouye, mwen mete l nan yon twal pou mwen tòde l, pou mwen manje graton an pou lafen pa t pete fyèl mwen. Ebyen, jodi an, Senyè a tèlman leve m, ebyen, li ban m manje menm pou m bay moun. Ou pa panse moun ki di w p ap janm anyen an, se li ki p ap janm anyen? Depi w gen Jezi nan lavi w, ou pa janm pè. Senyè a ap leve w an diyite. Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Byeneme m, e tout sa m te konn pase, mwen pa t inyore yo, e mwen te rete soufri pou m te fè levanjil, paske m konnen Senyè a te gen yon wout pou l te fè avè m. Men wout pou l te fè avè m nan, fòk mwen te fin kòmanse pase nan dezè a, fòk mwen te peye tout sa m te konn fè an kachèt yo. E se sa k fè nan Mak 4, vèsè 22, li di pa gen sekrè k kache k p ap devwale yon jou. E tout sa w ap fè an kachèt, yon jou l ap devwale kanmenm. Paske w ka kache devan lèzòm, men devan Bondye, ou pa ka kache. Paske m ap di w byen, byeneme m, mwen pa janm bliye lè mwen te nan mond mistik e fanmi m te pran m pou yon moun ki te pi serye nan fanmiy nan, e dèske tanperaman m e tout sa m te gen se te pou moun, kòman m te konn ap sèvi, epi yo pa t konn anyen de mwen. Men mwen menm mwen te konnen ki sa m te ye. E lè fanmi m vin dekouvri sa m ye a, li gentan twò ta, lè sa yo pa ka kenbe m ankò. Bondye beni w wi. Mwen gen yon jèn fi mwen rankontre, epi pandan mwen rankontre jèn fi an, epi mwen di jèn fi an mwen renmen l, epi pandan m ap flannen l, mwen te fè djwit, mwen gen yon boutèy wiski nan men m m ap bwè, epi mwen gen yon gwo chèn lò nan kou mwen, yon gwo goumèt lò, epi m ap flannen dam nan, epi pandan mwen kanpe devan l, mwen fin ba l tout koze nèt, mwen fin bay tout som ki gen nan Bib la nèt kòman m renmen l. Epi lè l fini di w fini, li di ban m di w byen, ou pa ka vini entimide m pou ti kòb ou. Pandan w gen ti djwet, ou gen ti kòb, w ap fè rizib. E ekskize m dekspresyon, li di, tan pou m ta pran w met sou vant mwen, mwen ta pito pran yon chyen met sou vant mwen. Mwen di, a, mwen pa gen pwoblèm, si w renmen yon chyen, e mwen ka ba w yon chyen. Ebyen, byeneme m, jèn fi an prale lakay li, pandan l prale, e se yon leson pou tout jèn fi. Yon jèn fi pa janm joure yon jèn gason. E kèlkeswa moun nan, ou pa janm konnen, ou pa gade moun sou vizaj pou di moun sa ka malveyan, moun sa ka pa yon bon yon moun. Moun ki pi pwòp la, ka se li ki pi gwo malveyan. Moun ki gen plis kòb la, ka se li ki pi gwo malveyan. Sa vle di ou pa gade moun sou vizaj. Ebyen, byeneme m, pandan li prale, mwen tounen yon gwo mouch. Pandan m tounen gwo mouch lan, mwen rapousiv li pou mwen poze sou cheve l pou m al avè l lakay li. Mwen ba li yon obligasyon pou l al lakay li. Lè li rive lakay li pou mwen konnen chanm l ap dòmi an. Mwen fè l rantre nan chanm ni. Pandan mwen rive lakay li avèk li, epi lè mwen gade, li rantre nan chanm ni, mwen wè chanm ni, li ale. Nan aswè kon l fè minui tapan, mwen tounen yon gwo chen jòn. Mwen ale lakay li, mwen fè 3, mwen fè 7 kout jap nan chak piyon kay, mwen kite yon piyon mwen pa jape ladan l, epi mwen pase piyon kay mwen pa t fè jap ladan l lan, mwen pase lòd pou li ouvè. Lè li ouvè, mwen rantre anndan kay la. Lè mwen rantre, mwen twouve jèn fi an kouche, l ap dòmi an chemiz de nwi, epi mwen monte sou kabann nan, mwen dezabiye l, mwen retire kilòt sou li, mwen monte sou kabann nan, mwen kòmanse byen avèk li an chyen. Pandan m ap byen avè l an chyen, mwen souke l avèk pye devan m, epi lè li reveye, lè l gade, li wè se yon chyen ki sou vant li, lè l ale pou l rele anmwe, mwen foure yon pye devan mwen nan bouch li. Ebyen, byeneme m, Pandan sa fin pase, epi kèlke tan, kèlke mwa pase, epi mwen voye kèk zanmi, epi m al pase sou katye a tou, pou mwen konnen kisa k ap pase. Ebyen, byeneme m, lè mwen pase, yon jèn fi ki ansent, li pa konn pou ki moun l ansent, sèlman pandan l ap dòmi, li wè se yon chen ki sou vant li, se nan yon revelasyon l di l te wè chen an, men l pa di se je klè. Ebyen, konsa li ansent. Paran l te gen mwayen, yo tou pran l, yo tou fè yon jan pou li, yo depòte l, yo voye l Ozetazini pou l ale. Ebyen, kèlkeswa sa w fè, Bondye ap gade l, Bondye pa kontan, Bondye ap pral ba w replik lan. Se konsa mwen jwenn avèk yon lòt jèn fi k ap soti legliz yon bon tan pase, epi mwen rele l pou mwen flannen li. Pandan m ap flannen l, li di m, A, yon jèn gason tankou w, e pa paske ou pa t ka mari m non, ou pa t ka mennaj mwen, men gade cheve nan tèt ou, w ap bwè, ou yon fason, ou pa ka jete boutèy tafya, al konvèti. Bondye bezwen w, petèt Bondye ka fè wout avè w, epi ou ka vin mari mwen. Epi mwen di, O, kòman w di eta m nan? Sa vle di mwen sal? Li di, Non, mwen pa di w sal, tout sa l fè mwen konn si li preche m, mwen pa tande sa l ap di an, paske tout sa l ap di an mwen wè se joure l ap joure m plis ke l pale m de Bondye. Paske m santi pale l ap pale m de Bondye an, se vèkse l ap vèkse m ke l pa dwe pale m de afè Bondye pou m al konvèti, gade eta m, mwen ta dwe chanje lavi m. Ebyen, byeneme m, mwen di w konn sa k pase, wè tout sa yo di a bon? Ou wè tout sa mwen di ou, ou pa ka tande mwen, ou pa ka konprann mwen, ebyen bon, mwen ale. Epi pandan l prale, mwen di ou konn sa k pase, pa gen pwoblèm. Ou wè sa w di mwen an, aswè a, eskize m dekspresyon, mwen di aswè a w ap anba janm mwen kanmenm. Li di ban m di w cheri, si Bondye m ap sèvi an vle pou m anba janm ou, m ap anba janm ou. Men si Bondye pa vle pou m anba janm ou, mwen p ap janm anba janm ou. Epi li ale, pandan l prale, Mwen tounen yon gwo mouch, epi mwen rapousiv li pou mwen poze nan cheve l pou m al konnen kay li. Lè m pral poze sou cheve l, byeneme m, epi mwen santi gen yon leman k pouse m, mwen pa ka kole sou cheve sèvant Bondye an. Epi pandan leman an pouse mwen, epi mwen kontinye fè wout avè l. Lè l rive lakay li, li annik parèt, li mete l ajenou devan kabann li, li kòmanse priye, lè l fin priye, li leve, li ale pou l al manje, mwen sòti, mwen ale. Nan aswè, kon l fè 11, 10 è edmi, mwen ale sou katye a pou m al wè jèn fi sa a ki te manke m dega pou m konnen ki sa l peze. Epi pandan mwen rive, lè mwen rive, mwen twouve tout moun ap bay blag sou katye a. Pandan y ap bay blag sou katye a, mwen di, kèt, sa k ap pase? Mwen ale, mwen fè yon ti vire, m ap bwè tafya, m ap bwè wiski, m ap fimen sigarèt, m ap prale fè ale vini. Epi moun yo kontinye bay blag. Mwen ale, mwen fè yon ti tan. Lè mwen retounen ankò, li vin fè 11 è edmi konsa, 11 è pou 11 è edmi. Lè m parèt, mwen twouve moun yo kontinye ap bay blag. Mwen di, kèt moun yo ban m pwoblèm pou mwen fè zafè mwen. Ebyen, byeneme, menm kote an, mwen tou pase yon lòd, kounye a pou lapli kòmanse tonbe. Menm kote an, lapli an kòmanse tonbe. Pandan lapli a kòmanse tonbe, epi tout moun yo kouri rantre anndan kay la. Pandan moun yo kouri rantre anndan kay la pou lapli, menm kote lè yo rantre anndan kay la, yo kontinye bay blag pi rèd. Pandan yo kontinye bay blag, byeneme m, menm kote an, mwen ale nan piyon kay la, mwen fè yon ekspedisyon, mwen pouse yon van nan piyon kay la, pandan van an kòmanse ap pouse, epi tout moun yo kòmanse ap baye, yo gen dòmi, y al dòmi. Pandan y al dòmi, yon bon ti tan, lè l fè minwi, epi mwen tande moun yo ap wonfle. Mwen tounen yon gwo chen, epi mwen ale, mwen jape nan twa piyon kay lan, lè m fin jape, epi mwen fè resèt pou piyon kay la ouvè pou mwen rantre. Pandan piyon kay la ouvè, mwen rantre kounye a pou m al kouche jèn fi anndan an, pou paske l te joure m. Lè mwen rantre, mwen twouve tout kay la fè nwa. Lè mwen twouve tout anndan kay la fè nwa, lè mwen rive nan chanm demwazèl lan, mwen twouve yon gwo limyè alimen anndan chanm demwazèl la. Lè mwen voye zye m toupatou, mwen pa wè kote limyè a kole, sèlman mwen wè limyè a limen, men mwen pa wè. Mwen mèt te pèdi yon epeng anndan, m ap twouve l. Byeneme m, menm kote an, pandan limyè a limen, o, lè mwen gade, mwen wè jèn fi an kouche sou do. Pandan l kouche sou do, li gen yon chemiz de nwi blan, li gen yon kilòt blan sou li, epi l ap dòmi, bib li ouvè bò tèt li. Menm kote an, byeneme m, pandan bib li ouvè bò tèt li, epi mwen gade jèn fi an, epi mwen souke tèt mwen. Pandan mwen souke tèt mwen, fi a bèl, epi fi a gwo, li gen fòm koka, bèl bagay, li kouche sou do, l ap dòmi. Mwen di, en en, bèl fi sa a. Mwen p ap kouche l an chyen avan, m ap kouche l an moun. Lè m fini, m ap tounen chyen pou m fè l sote, pou m fè l wè li pa ka ranse avè m. M byen, ban m di w, moun k ap sèvi Bondye, li pa pou kont li, paske li gen syèl la k ap veye l lè l ap dòmi. E moun sa a, ou mèt te wè l al dòmi isiba pou okipe w, li p ap dòmi. Se vye kò a k kouche la, men lè nanm nan kouche anlè nan syèl la. Bondye beni w, wi. Ebyen, byeneme m, pandan nanm li t ap, pandan li t ap dòmi anlè nan syèl la avèk zanj yo, Dieu desann li pou l vin wè travay la. Menm kote an, pandan mwen tounen moun anndan kay la, mwen mèt te pèdi yon. bgy m ap twouve l anndan an. Epi m di m pa pran presyon dyab, paske mwen pa wè limyè, mwen di a dyab pa ka ban m presyon. Menm kote a byeneme m, mwen tounen, epi pandan m kanpe, epi mwen pral, mwen tounen moun, epi gon lide k di m, en en, plis ke l te joure m, se yon chyen pou mwen kouche l. Epi mwen tounen yon chyen, mwen tounen chyen, epi menm kote a m leve de pye m met sou kabann nan, pou mwen retire kilòt sou li, pou mwen kòmanse, pou m al byen avè l, pou paske l te joure. Menm kote m mete de pye m sou kabann nan, byeneme m, mwen pa wè moun, menm kote a m santi yon men pase, li pran m anba vant, li leve m, li frape m atè, piw! Menm kote m tonbe, byeneme m, m anba chaplèt tou long, mwen pa wè moun k ap bat mwen an. M ap pran kou, mwen pa wè moun, mwen ap chèche kote pou m sere. Lè m ap chèche pòt mwen te pase pou mwen kouri, lè m gade tout pòt kay la miraye, pa gen kote pou mwen pase, pa gen pòt. Bondye beni w wi. Lè kounye a mwen pa wè kay kote pou mwen pase, mwen kouri, mwen rantre anba kabann nan. Lè m rantre anba kabann nan, lè m gade frenn ap vin jwenn mwen pou frennen m anba kabann nan, mwen kouri soti. Paske sèvant Bondye a tout anba kabann li gen sekirite k ap veye l. Byeneme m, lè m kouri rantre anba kabann nan, epi mwen wè frenn mwen kouri soti. Lè m kouri mwen kore dèyè mwen, nan yon kwen kay la, nan piyon kay la, m ap pran chaplèt, m ap rele anmwe, m pa wè moun. Epi pandan m kanpe, epi Dieu pale avèk fi an, li di l leve pou l wè sa k ap pase. Fi an leve avèk Bib li, epi li di le sang de Jésus. Li lage Bib la poz sou senti m, tankou se yon fè l lage sou senti m. Mwen rele anmwe, menm kote m ap rele anmwe, se dam nan ki pou te rele anmwe, se mwen k ap rele anmwe. Byeneme m, li gen yon tonton dam sa, lè l leve, epi li rale pòt li ouvè l, li di kite l sòti m koupe tèt li. Epi kote dam nan te kanpe, epi l ap li som, epi mwen menm, mwen rale yon bak kounye a, mwen pase tonton an lòd, paske m gentan wè moun k ap pale avè m nan, se yon moun menm jan tankou m li ye, paske anndan kay la, se sèl jèn fi a ki te konvèti, epi tout moun yo se payen yo te ye. Ebyen, plis ke se li menm sèl ki te konvèti, ebyen syèl la te detache pou vin goumen pou li nan jou swa sa. Ebyen, byeneme m, menm kote mwen soti, mwen pase tonton an lòd, epi l ouvè pye l, epi l ap tann mwen avèk koulin nan, pandan l ap tann mwen avèk koulin nan, epi m pase men l lòd anlè a pou men l pa ka desann. Mwen bloke men l anlè avèk yon orezon, pandan m bloke men l, epi mwen kouri pase, mwen chaye l, mwen voye l sou do m. Epi sa w tande a, mwen tonbe kouri avè l. Pandan m ap kouri avè l, mwen pete pòt, mwen kòmanse kouri avè l. Kounye a se mwen ki t ap rele anmwe, kounye a e pa mwen k ap rele anmwe non, se tonton an k ap rele anmwe sou do m. Paske men l sou do yon chyen, l pa ka desann. Byeneme, m ap kouri, lè m rive nan yon kafou, mwen leve tonton an, mwen frape l atè, m pete senti l. Ebyen, m fini mò senti fè mal. Men sèvant Bondye a, mwen pa t ka fè l anyen, paske syèl la te entèvni pou li. Byeneme m, kèlkeswa moun ki gen Bondye nan lavi w, kèlkeswa fòm Satan te pran, kèlkeswa fòm Satan te itilize pou te kapab defèt ou, men pliske ou gen yon moun ki pa janm dòmi, ou gen syèl la ki pa janm dòmi, ou gen yon kazèn, ou gen yon biwo, ou gen yon tribinal, ou gen yon avoka ki pa janm fatige, ki toujou kanpe pou ou, Satan pa ka fè w anyen. Men fò w gen lafwa. Men si w pa gen lafwa, ou mèt konnen, paske move zèspri an, lè l vini sou ou, li vini pou kont li, lè l vini l twouve w fò, l ap prale, men lè l retounen, konnen e pa pou kont li l ap retounen, l ap retounen avèk lòt konpayèl. Men lè l vini, fò l twouve ou an konsekrasyon pou Bondye, pou l pa ka rantre. Men si ke w te fin fè yon ti kou, ou rete nan griyen dan, ou mèt konnen lè l sèt retounen sou ou, y ap frape do w atè. Aswè a, priyè nou sot fè an, kèlkeswa fòm demon an te konn pran nan dòmi pou l te konn vin kouche w, pou l te lage maladi anndan vant ou. E konnya menm, ou mèt mete lafwa ke move zèspri sa pa ka kouche w nan dòmi ankò. Ou mèt gen espwa si w te priye avèk lafwa. Gen fi ki pa ka fè pitit, se pandan yo dòmi, yo wè yon gason vin byen avè yo ke yo chak lè nan dòmi. Lè w panse sa pa fèt, li fèt vre. Paske monn envizib chak swa, li gen demon ki sot nan monn envizib ki vin byen avèk fi sou tè sa. E gen fi, move lespri a, demon an byen avè l e li menm konn ansent li menm. E li gen fi, move lespri a byen avèk li nan dòmi, e spèm li lage anndan vant li an, kisa l fè? Li ba li enfeksyon, li ba l kansè matris, li ba l kis ovè, li ba l tout, li ba l fribòm, li ba l tout jan de maladi. E lè sa moun sa, li konn marye, moun sa pa janm fè pitit nan maryaj li. Paske move zèspri sa, li marye avè w nan dòmi. E gen moun ki kouche nan aswè, dèfwa nan dòmi, ki wè w ap marye. E pandan w ap marye a, maryaj la fèt tout bon vre. Men si w gen Jezi nan lavi w, Dye ka fè divòs la pou ou. Men si w pa gen Jezi nan lavi w, divòs la p ap janm fèt pou jis w al jwenn dyab ki te konn vin kouche w nan dòmi an. Byeneme m, e moun k ap sèvi Bondye fidèl, kèlkeswa fòm, dyab la te mèt pran fòm mouch, li te mèt pran fòm, kèlkeswa, gade, li mèt pran fòm krapo, fòm koulèv, li pa ka fè w anyen. Bondye beni w wi. Mwen gen yon jèn fi, mwen renmen l, pandan m renmen l, papa l se moun k ap sèvi legliz, papa l se yon dyak legliz, e moun ki di li remèt Bondye lavi l tout bon vre anndan legliz, e k ap travay, k ap travay pou Bondye. Pandan mwen antre anndan lakou an, mwen achte tout moun anndan lakou an avèk lajan. Mwen achte jèn fi an, mwen achte manman l avèk lajan. Manman an, mwen pran tèt li, mwen pran jèn fi an. Pandan mwen pran jèn fi an, byeneme m, ebyen, lè mwen rantre, li gen yon moun, men sou katye a yo pa konnen m. Men gen yon moun ki wè m ap fè rantre soti nan katye an, yo swiv, yo wè kote m ap rantre, epi moun nan konnen m kiyès mwen ye, li rele papa jèn fi an, li di mwen wè yon moun k ap pale avèk pitit ou an, pote siveyans, nèg sa a se yon nèg ki, jan w wè l lan, li pa ti po gason non. Papa di se vre, m ap swiv. Li di pitit mwen, pitit mwen, mwen pral pran l nan yon pa konprann. Epi li rele pitit lan, li di èske w gen yon moun k ap pale avè w? Pitit lan di wi papa mwen gen yon moun k ap pale avè m. Li di si gen yon moun k ap pale avè w, pa pale avèk moun nan lari, mennen l ban mwen. E lè w mennen l ban mwen, lè sa a moun p ap ka fè, p ap ka derèspèkte w, paske m ap konnen tout bagay, menm si yon moun ta di m yon bagay, m ap konnen mwen te deja konnen. E mwen di papa bonswa, li di, mwen di l bon, pitit ou an te di pou mwen te vin kote ou, mwen te vini. Li di an se ou menm k ap pale a pitit mwen? Mwen di l wi. Li di ebyen pa gen pwoblèm. Li gade m anvan, li wè cheve m, li gade m anlè, li desann anba. Li di, ou gen Jezi nan lavi w deja? Mwen di, wi, se Bondye ki fè nou tout, wi m gen Jezi. Li di, non, se pa konsa. Èske w pran Kris nan lavi w? Mwen di, a, bon pè, se Bondye ki fè nou tout. Si se pa Bondye, èske nou te ka la? Li di, se pa sa, èske w konvèti? Mwen di, non, m pa konvèti. Epi mwen di, li di, oke. Li di, bon, pitit mwen an di w ap pale avè l. Men m ap di w yon bagay. Al pran Jezi nan lavi w, ou pa gen pwoblèm, Bondye ka di yon bagay, e pa mwen menm k ap ret a pitit mwen an. Se pa frè l yo k ap ret avè l. Men m ap di w yon bagay, nan fason w ye a, fè yon ti chanje vi w. Mete w yon lòt fason. Epi koupe cheve w, epi pa bwè kleren, pa fimen, epi al pran Jezi, remèt Jezi lavi w, epi pitit mwen an ka vin madanm ou, mwen prè pou m marye nou. Men si se nan jan w ye a, monchè, m ap di w yon ti bagay, depi jodi an, Koupe pye devan pòt mwen an, pa mete pye devan pòt mwen ankò. Epi mwen wont, epi mwen gade misye ki di m sa a, mwen di kiyès misye ye pou misye di m koupe pye devan pòt li. Mwen pa gen pwoblèm, mwen ale. Mwen rele pitit li an sou telefòn, mwen di papa w fè m desepsyon, mwen pa gen pwoblèm. Mwen di kisa papa w fè? Li di m papa m fè jaden. Mwen di ki kote l gen jaden? Li di m li gen jaden tèl kote. Mwen di a kilè l al nan jaden? Li di papa m leve depi 4, 5 è l al nan jaden. Mwen di a kilè l retounen sot nan jaden? Li di depi l 4 è papa m vini pou l al nan sèvis legliz. Mwen di l pa gen pwoblèm. Ebyen, a sa pa ka rete nou pale. Byeneme m sa tèlman manje m mwen pa dòmi. M ap veye jou pou m al atake papa a. Nan demen maten, mwen leve depi 4 è, menm kote mwen leve, m al veye papa a sou wout pou mwen bwote l, pou mwen toufe, pou mwen tchwe l sou wout lan, epi menm kote an pou mwen pran nanm ni. Menm kote a pandan m aprale, lè m rive mwen tounen yon gwo kochon, mwen kanpe anba yon rakèt, m ap veye misye. Pandan misye ap vini mwen kòmanse ap wonk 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 mwen anba rakèt lan, epi misye ap chante, l ap vini. Pandan misye ap chante l ap vini, mwen wè misye a distans ap vini. Distans pou misye rive sou mwen, mwen wè yon gwo boukan dife pase, men m pa wè misye. Bondye beni w wi. Chante a toujou rete dèyè, boukan dife a pase men m pa wè misye. Menm kote mwen di m pa ka konprann, misye t ap mache, li toujou ap mache, li pa janm rive sou mwen, men se yon boukan dife k pase. Mwen transfòme, mwen tounen yon chyen, m ale paske si se yon kochon, misye ka panse kochon an ka vin gate jaden l, mwen tounen yon chyen, m al kouche devan baryè a pou m veye pase misye. Mwen kouche, mwen kouche, m pa wè pase misye. Lè solèy kòmanse ap leve, lè m gade m wè misye anndan jaden an, l ap sèkle. Byeneme m pandan misye ap sèkle, mwen di kèt sa k ap pase? Misye barak, genlè misye gen moun sou li. Menm kote m di misye gen moun sou li, epi mwen pran yon ti kwen nan jaden an, m ap bay misye kontwòl. Lè solèy kòmanse leve, byeneme m, lè mwen gade, misye ale anba yon touf zèb, li leve zèb lan, li rale yon galon dlo, sa vle di l mete galon an anba zèb pou l toujou fre, li leve galon dlo a pou l bwè. Lè misye fin bwè dlo a, mwen di a m tou pran w la monchè, mwen pa t ka pran w maten an, men kounye a m pran w. Pandan misye mete galon dlo a, mwen tounen yon koulèv, mwen file anba raje an, m ale mwen pwazonnen bouch mwen pou m al debouche galon, pou mwen pwazonnen galon dlo a pou mwen tchwe misye. Lè m rive kote misye te mete galon dlo a, mwen pa wè galon dlo atè a. Byeneme m, lè mwen retounen ankò, m al a distans, m ap veye misye. Kounye a mwen tounen, mwen tounen yon wosiyòl, mwen kanpe sou yon tèt bwa, m ap veye misye. Misye tounen gade, pou Dye montre m, l ap fè m fè rizib. Misye tounen swaf ankò, l al pran galon dlo a menm kote a. Li bwè dlo. Mwen, kounye a mwen make galon dlo a nan yon ti pye bwa. Mwen wè ti pye bwa a, se la misye mete galon dlo a, anba yon ti touf zèb. Mwen retounen, mwen tounen yon koulèv, mwen retounen, lè m retounen m pa wè galon dlo a ankò. Mwen di kèt, misye pa timoun non. Epi menm kote a byeneme m, mwen retounen m ale. Mwen chante, mwen chante. Lè m gade misye mete manje nan dife. Misye mete patat nan dife avèk joumou avèk gonbo. Mwen konnen manje sa yo kenbe cho. Lè yo fin bouyi, misye ale. Li pran yon fèy bannann, li ouvè joumou an, li ouvè patat, epi li kite gonbo a nan dlo an, epi mwen di la m ap pran w nèt kounye a. M ale mwen tounen yon ti kolobrit danse, mwen pwazonnen tèt mwen, m ale pou m al souke zèl mwen sou manje yo, pou mwen pwazonnen yo, kon miche al manje yo, pou l tou mouri. Lè m parèt, byeneme m, lè m parèt kote manje a te ye t ap pouse lafimen an, menm dife, twa pye dife a m pa wè. Mwen pa wè manje, mwen pa wè anyen. Mwen retounen, mwen di kèt, m pa konprann, genlè misye, m pa konp, misye gen, sa k ap pase? Mwen di oke, mwen konnen kote m ap pran misye. Kounye a lè misye ap manje, sa li m pa ka pa pran misye. Kounye a lè misye fini, midi kounye a misye al chita pou li manje, li pran san l, li priye sou manje l, epi l kòmanse manje. Pandan misye kòmanse manje, li kenbe yon moso joumou nan men l, epi li pran yon kiyè, l ap pran gonbo, epi li kenbe yon ti gonbo nan ti bwa gonbo a pou l manje, epi kounye a m tounen yon gwo mouch pou m al depoze sou manje an, pou mwen tou pwazonnen manje a. Lè m parèt, mwen twouve de men misye a vid, li pa gen manje nan men l. Pa gen manje nan men misye. Mwen di, kèt, sa k ap pase? Mwen ale. Mwen di, bon, pliske m pa ka pran misye nan sa yo, ki plan m ap fè? M ap planifye, mwen di m pase plan A, m pa bon, plan B, m pa bon, plan C, m pa bon. Kisa m ta fè? M ale nan yon ravin, mwen chita, m ap reflechi. Lè ap mache, pou misye ale. Misye kontinye sèkle. Mwen ale, m achte tafya, mwen retounen, m ap veye misye. Mwen pa wè sa m ta fè. Lè l fè yon lè, byeneme m, m wè misye ale, l rale yon bourik. Epi lè sa l prale lakay li, lè m pa gen plan ankò, paske misye pwale, pa gen chans pou mwen ankò, pou m fè misye anyen. Misye rale bourik li, misye rantre kòd nan tèt bourik lan, li mare l, l al a distans kounye a, l ale a distans pou l al fè makout, pou l al fè chaj, pou l vit, pou l pran bourik la, pou l sele bourik lan, pou l al lakay li. Mwen veye misye, mwen demare bourik lan, mwen retire kòd la nan tèt bourik misye an, mwen pouse bourik la nan yon ravin fè l ale lwen, epi mwen mete kòd la nan tèt mwen, mwen tounen menm fòm bourik misye an, m al mare tèt mwen menm kote a. Kounye a la, misye vini, misye pran mwen, lè misye pran mwen, misye fin ranje makout, misye pran mwen, li sele mwen, lè l fin sele mwen, li mete mòbrit nan bouch mwen, epi l mete makout lan, li kòmanse ranje chaj. Lè misye fin ranje chaj sou makout lan, li mare makout lan, byeneme m, misye ale, li te gon ti gawòt gwayav nan men l pou l kale bourik lan, li di, en en, ou twò piti pou kale gason. Misye ale l koupe yon sèl bout maka ki kenbe nan men l. M di, kèt! Gen lè m gon bagay mwen pa tounen nan bourik misye a, mesye. Byeneme m, menm kote an, misye rale mwen, byeneme m, misye rale m, epi misye ap sòti avè m. Pandan misye ap sòti avè m, lè l fin sòti baryè avèk mwen, byeneme m, epi menm kote an, misye voye kòd la sou do mwen, mwen kanpe. Epi, men plan mwen, gen yon ravin misye pral desann, mwen gen yon plan, nan ravin nan, m ap tou pete kou misye nan ravin nan, m ap tou vòltije makout lan, epi m ap tounen moun, m al fè wout mwen, mwen fin a misye nan ravin nan. Epi menm kote an, misye rale mwen, li mete kòd la sou do mwen, menm kote misye mete kòd la sou do mwen, epi misye ale nan baryè a, li rale yon kòd, li mare baryè a, li rale yon chèn, li pase l, li mete yon vye kadna, li di le sang de Jésus kouvri baryè a. Menm kote l fin di le sang de Jésus kouvri baryè a, menm kote a l ale sou do mwen, li di Senyè, monte avan, m ap monte dèyè w. Menm kote misye di Senyè monte avan, l ap monte dèyè l, misye pase pye l rwap, kote misye pase pye l la, depi kote misye pase pye l la m anba chaplèt. Misye pran bò dèyè m pou piyay, se tok, se tok, baton m mache, m kouri, baton. M di a, genlè misye sispèk se pa bourik li a mesye. M pa kwè misye t ap bat bourik li a konsa. Misye pran bò dèyè m pou piyay, se tok, se tok, baton m ap kouri. Mwen mache, mwen mache. Gade, lè misye fin pran bò sa l santi li sansib, misye janbe nan lòt bò dèyè a. Baton, baton, Epi, lè misye rankontre avèk yon frè, epi frè a di, kounye a mwen oblije m ap kriye atò, dlo pa ka rete nan zye m. Misye, frè a di, ò, konpè entèl, se pa bourik ou ap kriye. Misye di, a, frè entèl li poko pran baton, kounye a l kòmanse pran bwa. M di, a bon, si misye bat mwen toujou, l ap tiye m nèt avan m rive lakay li. Byeneme m, ha! Se lè w nan Jezi w alèz wi. Nan dyab la pa gen anyen non. Se pase mizè wi. Al pran gwo pwen, depanse kòb, depanse konbyen mil dola, al mete sou ou, epi w pa ka dòmi nan kabann ou pa alèz non. Men nan Jezi, avèk Bib ou senpleman, w ap gen viktwa. Alelouya! Avèk lapriyè w ap gen viktwa. Mwen m ta fè w pakèt rizib, sèlman nonm nan di. Je, gade, Senyè a monte avan m ap monte dèyè do w. E lè m di w sa, Lesentespri monte m vre wi. Byeneme m, lè m ap rive sou bafon an, kounye a m di ou mèt bat mwen, dènye bat w ap bat mwen, m ap fin avè w la. Paske m pa ka pale. Epi lè misye pral rive sou bafon an, epi Senyè a di, ou nan konba wi sèvitè, chante non pou mwen. Epi se, misye kòmanse chante, M ape mache sèl ak Jezi nan yon kominyon diven. Lemonn pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris e Kris pou mwen. Byeneme m, pandan pou misye fin chante chante a, m ap desann bafon anba chaplèt. Epi misye pran m nan de bò kou pou m monte ti mòn nan. De bò kou, chaplèt nan tèt, nan kou, mwen kouri, mwen monte bafon. Mwen di, mesye, gade dans ki m mete tèt mwen non. Byeneme m, mwen mache vit, mwen mache vit. Lè m rive lakay misye, kounye a misye, mwen rive. Bondye fè mwen rive atò. Lè mwen rive, byeneme m, kounye a misye, de, madanm li vin ede l met atè. Lè yo fin met atè, epi mwen swaf. Mwen pa ka sipòte. De bò dèyè m anfle. M pa ka sipòte. De bò kou m ap fè m mal. Menm kote a mwen swaf, mwen di bon, kò l yon lè m ap tounen moun m al lakay mwen. Byeneme m, Senyè a di se ou ki te mete tèt ou la, se ou k ka retire tèt ou. Ebyen se menm jan tankou prizon wi, se rantre jan w vle sòti si w kapab. Byeneme m, lè w lakay Senyè a, lè w al atake yon sèvitè Senyè a, se rantre jan w vle men sòti si w kapab wi. Rantre jan w vle, men sòti si w kapab. Byeneme m, pandan m anba kòd lan, Mwen swaf, m ap di si misye te vin mete yon ti dlo devan m mwen ta bwè. Li mete yon dlo sal mwen t ap mouye lèv mwen tèlman m swaf. Misye pa vin mete yon ti gout dlo devan m. Mwen di a misye sispèk e pa bourik li a sa. Misye mare m nan yon ti tè, pandan misye mare m nan ti tè a, epi mwen kanpe la, je m ap gade. Misye fin manje, epi mwen, epi lè m gade, mwen wè 4 moun ap vini. Epi frè entèl mwen vin ba w yon priyè. Mezanmi byeneme m, lè moun sa ap chante anndan an, chak kout beni swa Letènèl epi m santi kòd la ap sere kou m. Chak kout beni swa Letènèl epi kòd la ap sere kou m. Chak kout le sang de Jésus epi m santi kòd la ap tounen yon chèn nan kou m. Mesye, byeneme m, kòd la vin tounen yon chèn nan kou m. Yon gwo bout fè wi. Byeneme m, kote m nan chèn nan, m pa ka tounen moun ankò. Li vin, solèy kouche, moun yo ale. Kote moun yo fin ale, yon ti seren lapli kòmanse ap farinen, yen, yen, pa janm pase. Mwen fin pran chaplèt, m ap mouye lapli. Ey, byeneme m, w alèz nan Jezi, wi. E si w poko gen Jezi, pa panse nan Satan ka fè anyen pou ou. Si l te bon, m t ap rete ladan l. Kote m ye a m alèz. Byeneme m, lè mwen gade. M wè moun yo ale, lapli ap farinen, solèy kouche rive. Tout sa m fè pou m tounen moun, m pa ka tounen moun. Mwen fwote kò m atè, m pa ka tounen moun. Kounye a lè m wè m pa ka tounen moun, tout sa m te gen pou m resite, mwen resite tout, mwen pa ka tounen moun, mwen di bon, gade kote m mete tèt mwen. Kounye a pou m rete bourik pou nèg sa ap bat mwen chak jou konsa? Pou nèg sa ap monte m chak jou konsa? Hey bon, m p ap fè anpil tan. Pou nèg sa ap sakaje m chak jou konsa ke chaplèt? Byeneme m, mwen pase tout nwit lan. Se jou sa m wè Kisa moun k ap sèvi Bondye gade ou wè ou menm ki nan Bondye moun ki pa gen Bondye li gen richès li gen gwo chato li gen gwo oto li gen gade li gen konbyen tè li vwayaje lè l vle li tou li li bwè li manje an Ayiti lè l bwè dlo Ozetazini gade se ou k alèz la tande se ou k rich lan pase lè w ap dòmi gade syèl la deplase pou vin veye kay ou byeneme m. Pandan mwen rete, m ap gade lannuit sa, lè m gade yon nèg ki pa menm gen lajan, lè m gade chèf ki ap veye kay misye, seri de gwo zam kouwone tout kay la pou lesyèl montre m kote k gen pouvwa, se nan Bondye k gen pouvwa. Chèf ap veye kay la tou wo. Mwen di bon, Mwen pa ka konprann sa k ap pase la. Epi je m ap gade. Byeneme m, li, mwen la tout lannwit la, lapli ap farinen. Lè l pral jou, lapli a pase. Lè l jou, misye pran m ankò, li sele m, li monte m ankò pou jaden. Byeneme m, lè misye pase pye sou mwen, mwen pa konnen si e Bondye k pale nan konsyans li pa bat mwen menm jan ankò. Si l pase m yon kout baton la, l al pase m li pi devan nèt. Epi mwen mache vit, mwen mache vit. Lè m rive, misye lage m. Lè misye lage m, byeneme m, epi mwen ale, m rantre nan ravin nan. Epi Bondye di, pou tout sa w te fè yo, m ap montre w se mwen k Bondye. Epi menm kote a, mwen kòmanse repete pawòl, m ap tounen moun. Byeneme m, lè m fin tounen moun, tout bout anlè m tounen moun, de pye m pa vle tounen moun. Mwen ret ak yon lake la, mwen, de pye m bourik, lake m pandye dèyè m. Mwen di, mezanmi, kòman m apral fè? Kòman m apral rantre nan bouk? Kòman m apral ye? Epi mwen gade, m ap kriye, dlo pa ka rete nan zye m. Epi mwen fè yon ti chita. Mwen chita sou lake m. Epi yon menm kote a Senyè a di, m ap fè w tounen moun wi. Epi menm kote a, byeneme, mwen resite yon pawòl ankò. Li gen yon pawòl ki vin nan tèt mwen, mwen resite l, epi m tounen moun. Tout pye m tounen moun. Epi byeneme, menm kote a, m leve, m ale. Lè m leve de bò dèyè m rèd. Mwen santi m pa ka mache, mwen tankou se yon fi ki fenk sot fè kouch nòmal, ki pa ka mache dwat. Se konsa m ye. Lè m rive, m ale, men m ale jwenn yon gran sè m. Mwen di l konsa, mwen sot nan yon bal yèswa pandan m sot nan yon plèzi, yon goumen leve, mwen leve kouri, mwen tonbe tout dèyè m kòche pou l fè yon dlo cho pou basinen dèyè m pou mwen. Byeneme m pandan m kouche sou vant, epi sè m nan ap basinen m, epi li di mwen, mwen pa sa e pa mak grave ye, sa e mak kout baton wi, ou te nan goumen, mwen di si w pa kapab ou mèt kite m. Epi menm kote al chèche moun pou manyen m, lè moun nan ap manyen m byeneme m, li di w te fè aksidan machin? M di non m pa t fè aksidan machin non. Epi m pa ka pale koze a. Epi m manyen, lè m fin manyen byeneme m, lè m fin manyen, Lesentespri kraze tout zo m, Lesentespri brize m, pase pou l montre m se li k ka kraze zo. Byeneme m, lè m fin bon nèt, epi sou 2 semèn, mwen di pou sa miche fè m nan, fò m fè l peye l kanmenm. Nèg ki nan Satan pa gen kote nèg sanwont konsa non Satan. Satan pa gen nèg sanwont konsa non. Byeneme m, pandan m di fò misye peye m sa. Byeneme m, epi mwen leve, mwen abiye, mwen fè yon ti sè m ranje cheve m pou mwen, pandan l fin ranje dread mwen, epi mwen grese yo, epi mwen aranje m m ale. Mwen pran menm andeyò a pou mwen. Lè m rive, m ale nan lakou a, m pa janm ye nan bò misye a non. M al teke mab avèk timoun, mwen pote jwèt pou timoun yo, m ba yo kòb. Pandan m ap teke mab, misye sot nan jaden, li vini, li fin benyen, epi madanm ni ba l manje. Pandan madanm ni pote manje ba li nan yon kouvre-pla, li chita, li fin priye, epi li kòmanse manje. Epi madanm nan di, Frè Blan, w p ap manje? M di, Non, m pa vle non. Epi m ap veye misye. Epi m di kounye a m pral pran w. M pa di moun m ale non. M fè yon ti vire, mwen ale dèyè yon ti rakèt lèt yo nan yon koridò, mwen tounen yon gwo mouch, mwen vin pou m poze nan yon kiyè manje, pou mwen kraze misye kounye a la m pa ka pa pran misye. Menm kote m tonbe nan kiyè manje a, tchoup misye pase men l bout pran m, pap pou l kraze m, pap m tonbe. Lè m wè misye ale li pase pye sou mwen, pap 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 m antre anba chèz la. Epi m souke zèl mwen anba pousyè m sere. Lè misye chache m li pa m li di m t ap montre w. Epi byeneme m, menm kote a, mwen sòti, mwen veye misye, m sòti, m ale, mwen tounen moun. Lè m tounen moun, mwen siye kò m, mwen parèt, mwen pran yon chèz kounye a, m pa pè misye. Mwen di fò m konnen sekrè misye genyen. Èske se nan Bondye l sòti? E mwen di jodi a sòfke mwen kontinye oubyen m manje misye. Epi m chita devan misye, m di, Pè, yon ti koze, yon bagay m vle mande w wi, yon ti kèsyon. Li di depi se bagay ki soti nan Bondye, m la pou m reponn ou tout. Li di Bondye ap ban m pouvwa pou m reponn ou tout sa w ap poze m. M di, Pè, ban m di w yon bagay. Pale m de moun konvèti sa yo ki toujou ap rele Béni soit l'Éternel, le sang de Jésus. Mwen di, ban m di w yon bagay. M wè moun sa yo, èske moun sa yo gen yon pwen sou yo, tankou i di pwen, kòman pwen an? M di non, tankou lannwit oubyen demon pa ka fè yo anyen. Li di, kòman pren? M di non, tankou èske, tankou nenpòt fòm yon demon pran, m wè l pa ka fè moun sa yo anyen. Li di, an bon, kounye a m konprann sa w vle di. Li di, pitit gason m, m p ap sere di w, wè nou menm, Bondye n ap sèvi a, li ban nou pouvwa, ou tounen bourik, n ap monte w, nou bat ou, ou tounen mouch, n ap kraze w. Byeneme, m di, a misye te konnen se mwen li t ap bat la. Hey! M di misye te konnen mwen li t ap wonfle a, tande. Byeneme, m leve tou wont m ale, mwen kite misye, m pa janm mande l ki dòk ki sele l ankò. Ebyen, ban m di w, moun k ap sèvi Bondye, li gen de pafwa, ou konn wè, pastè konn kanpe sou chè konsa nan legliz, l ap preche, li repete yon bagay, bagay la fè dyèl apre prèch la wi. Frè a di a, sè a di, se ou k te konnen koze m, se ou k tay di pastè a sa. Pastè a pa t menm konnen koze moun nan non. Lè Dye ap sèvi avè w, Dye fè w di bagay Èd pou èdmi an sezi, pou l konnen tout sa w t ap fè, w te konnen l. Kote w pa t konnen anyen non. Se Dye menm ki fè sèvitè a di l, men sèvitè a pa t konnen se mwen l t ap bat la. Plis ke se le Sentespri de Dye ki t ap aji lejou li te fè tout sa yo. E menm Dye ki t ap aji an, se li ki vin ban m repons la. Gen de bagay k ap fèt nan lavi w, se Dye ki vin fè l pou ou wi. E pa ou k fè l, paske w pa t gen fòs pou te fè l. Se Dye ki vin fè l pou ou. Ebyen, byeneme, m ap di w byen, kèlkeswa fòm, ebyen, lè m vin chèche pou mwen konnen Kisa k pase? Ebyen kisa miche gen? Si miche gen 5 bèf, kote bèf li fè pitit lan, premye rapò a, li di w premye bèf sa se pou legliz. Nan lamwason li pran yon bèf li pote l legliz. Miche gen jaden an, nan rekòt lan, se pou l pote ladan l nan legliz. Pou ki rezon? Li di w gen moun ki grangou legliz lan. Si l ap separe yon ti gode bay chak, li p ap kapab menm si pote l bay pastè a, pastè a konnen moun ki vin prezante sò yo devan l pou l di moun, li ka di moun sa menm gen yon 10 gode bwa la pran 5 ladan l. Li toujou pote legliz. Ebyen, lemonn envizib pa ka kontrekare moun sa. Ebyen, ban m di w byen, kèlkeswa fòm ènmi an pran, e m ap di w byen, wè semèn kwazad sa, kèlkeswa moun ki ta vin depoze nan kwazad sa, m ba w sa kòm defi, te gen yon pwojè, al kontinye pwojè a pou m wè si dyab ka kanpe devan w. Li pa kapab. E m ap di w byen, gen anpil moun ou wè k pa beni. Kòman, kòman? Moun nan legliz, moun nan ap travay, moun envizib tankou moun ki nan lari, Satan di w mwen pa gen avè l, paske m touche sou li e mwen fè, mwen peye sou non l. Kòman? Nan monn envizib, lè dyab reyini, lè tout espri yo reyini, yo chèche konnen ki moun k ap travay pi gwo kòb. Konbyen kòb moun sa touche? Kilè l touche? Chak kilè l touche? Chak konbyen jou l touche? Chak konbyen fwa? Gade, konbyen kòb yo peye l? Epi gade, le monn envizib mete tèt yo ansanm. Yo di, wè nèg sa li ban m pwoblèm, mwen menm m pral kraze l. Yo kounye a yo kòmanse fè ofrann sou non w. Yo kòmanse fè dim sou non w. Ou fè 5 vwayaj anbasad al dèyè viza. Gen moun ki twouve viza, e pa paske moun nan priye pase w non. Men, gon bagay ki manke. Paske ou kite, ou bay monn envizib yon tou vit sou ou. E kèlkeswa moun, m ap di w byen, menm lasentsèn, m ap di, premye dimanch w ap pran lasentsèn, monn envizib ap bay sentsèn tou. Sou do ki moun? Sou do kretyen yo. Ou pran y, ou pran sentsèn nan avèk ògèy, ipokrizi, lahèn, ou te fè yon peche, ou pa t al mande Bondye padon. Avan ou te pran pen sa, ou te pran ven sa, ou mèt pase tout ane a, ou mèt kwè ou pral peye sa. Nan maladi, nan soufrans, gade, ou pral gon tèt kase pou jis mwa sa fini. E, tèt kase sa, gade, ou pral depanse kòb. Gade, ou te rete, te gon sèvis legliz lan, tout moun t ap vin depoze, men w te sansib pran yon anvlòp pou t al peye. Monn envizib gentan pase anba l peye l pou ou. Lè espri sa vin peye l pou ou, gade, wè kòb ou pa t bay la, ou pral bay li nan lopital. E si w pa t nan, si w pa gen Bondye menm, menm nan bòkò a pral bay li. Menm nan bòkò. E si w pa bay li nan bòkò, ou gen pou bay li menm nan sèkèy. E nan sèkèy la pa dou non. Nan sèkèy la pa dou non. Paske lè w nan sèkèy se satan ki tiye w, ou pa pran mò Bondye, li di w byeneme m. Je w ap gade fanmi w k ap kriye, je w ap gade pitit ou k ap kriye, je w ap gade moun k ap kondwi w, epi ban m di w byen, bèl bagay lan, èdmi k tiye w la li k ap pote kouwòn ou ankò k ap pote w ale nan simityè. Èdmi k pran w nan wi, li k ap pote kouwòn ou k ap pral pote w nan simityè. Li pa dou, men lè w mouri nan Bondye, ou ale avèk kè ouvè. Gade, ou ale avèk yon kè kontan, ou ale avèk yon jwa. Paske w konnen èdmi ou pa gen mizè w pral pase, ou prale tou, tou dwat al jwenn Senyè a. Ebyen, byeneme, m ap di w byen, aswè a, jèn fi, jèn gason, moun k ap jere yon fwaye, gade, pa gen anyen nan Satan. Al nan sen, sen pa ka fè anyen pou ou. Al rele, al limen balèn, balèn pa ka fè anyen pou ou. Al bay mayi griye, li pa ka fè anyen pou ou. Menm mayi griye a li k ap fin avè w. Paske menm dyab w ap bay manje a, se li menm k ap vann ou pou yon gout kleren. Men Bondye w lan, li p ap vann ou ni pou lò, ni pou dyaman, paske li gen tout deja. E aswè a m ta vle di w, si w ta vle fè yon pi bon zanmi, si w ta vle asire lavi w, ou ta vle kanpe dwat kote w ta dwe kanpe, vin kanpe anba zèl Jezi. Ke Bondye beni w.